Byenvini sou chanèl Tech Milo Resolve a. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou w pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou elimine oubyen efase Compte Google ID sou yon telefòn 7982. Si n ap swiv la, vwala, nou prale nan meni prensipal la, n ap konfigire telefòn nan pou nou ka wè vrèman ke telefòn nan genyen Compte ID ladan l. Vwala, n ap swiv la, nou wè nou pa gen espanyòl nan telefòn nan, nou wè nou gen anglè epi espanyòl, nou pa gen fransè, n ap kite l nan espanyòl, ou menm ou ka mete l an anglè si w vle. N ap fè kontinye pou w ka wè vrèman ke telefòn nan genyen Compte Google oubyen ID ladan l. Vwala, n ap ret tann. Vwala, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan gen yon Compte Google ladan l. Ebyen, n ap retounen dèyè, n ap retounen, nou retounen jis nan meni sa a. Ebyen, pou n ka elimine Compte Google la, swiv avèk mwen sa mwen pral fè pou n ka fè l menm jan an tou. Nou prale kote ki di konfigirasyon talbak, e kòm li an fransè, si an anglè tou l ka di yon lòt bagay. Kòm pa m nan pa gen fransè, se an espanyòl, mwen kite l an espanyòl. Mwen prale la, mwen prale kote ki di talbak, anba nèt, epi m ap aktive e sa anlè a la. Mwen di, mwen fè asepte. Vwala, si nou wè la, talbak la aktive. Swiv avè m, nou pral fè yon L nan pantaj la, yon L majiskil. Nou prale konsa, nou fè yon L, li monte konsa. Nou pral ekri kote ki di konfigirasyon de talbak, yon fwa, de fwa, pou lantre. Nou prale avèk de dwèt men nou, se pa yon sèl. Si nou fè l avè yon sèl, li p ap mache, n ap fè l avèk de. Nou rale pantaj la, vin bò isit. Vwala. Nou prale la, nou fè yon L nan pantaj la, nou fè detener comentario. Vwala, nou fè kote ki di detener comentario la, nou ba l de fwa. Vwala, nou di asepte. Vwala. Kounye a la, nou prale la, si n ap swiv, acerca de teléfono, nou wè telefòn nan genyen vèsyon Android 7.1 an. N ap retounen, fè sa la, nou prale kote ki di aplikasyon, nou pral nan aplikasyon, lè nou rive nan aplikasyon, nou prale kote ki di Google App, Google App, nou pral la, nou prale kote ki di notifikasyon, notifikasyon, vwala, n ap aktive, nou prale nan ti grenaj anlè a, sa a, vwala, nou klike la, l ap montre konsa, epi n ap aktive fen, nou aktive la, vwala, li pral voye di nou la, n ap di non, la a, n ap ekri Chrome, CH, vwala, nou wè l gentan montre la, Chrome, nou ba l la. Vwala, nou di asepte kontinye, nou di non gracias, mèsi. Nou pral la, n ap ekri, ann ekri sa, VPN Chrome bypass, men li, kòman l ekri la anlè la, vwala, VPN Chrome bypass, nou klike sou li, nou fèmen sa, Vwala, li moute. N ap klike nan premye a. Vwala. N ap fèmen sa la. Nou pral telechaje aplikasyon sa ki di Quick Shortcut Maker. Quick Shortcut Maker, men la. Nou klike sou li. Sou Quick Shortcut Maker. Nou ret tann. Nou di aktyalize pèmis. Vwala, nou di pèmis ankò. Este, vwala, nou di ok. Vwala, nou aplikasyon an gentan telechaje. Nou pral telechaje de lòt aplikasyon ankò. Ki se Google Play Service. N ap pran sa, Google Play Service. Sa gen dwa fonksyone tou, men n ap pran sa, Google Play Service 13.2.78. Nou klike sou li. Ann tann. sa a. Wè sa l di la, n ap retounen ankò. Google Play Service. 18.13.2.78, nou ba l la. Premye a, n ap ba l la ki di telechaje. Nou di telechaje. Nou ba l nan telechaje, descarga. N ap ret tann. Ok. Vwala. M di ok. Nou pral telechaje dezyèm aplikasyon an ki se Google. Google. Vwala. Google. Google App. Google App Setting Launcher. Sa a. N ap fè, n ap telechaje vèsyon 2 a. Bon, ann eseye pran premye a. Nou kapab pran premye a tou. Vwala, ann retounen. N ap, vwala. Li gentan telechaje, bon, pa gen pwoblèm. Non, n ap telechaje Google. Google App Setting Launcher. Sa a, n ap swiv la. APK. N ap pran premye a. N ap ba l telechaje. N ap tann, n ap tann. Nou ba l telechaje la. Nou di ok. Kounye a la, nou prale nan 3 ti pwen anlè sa yo la. Nou prale nan descarga, oubyen telechaje. N ap enstale premyèman ki Kuchuk-Merkel, konfigirasyon. Nou prale la kote ki di administration de dispositif. N ap dezaktive sa a, dezaktive l. Nou di aksepte. N ap retounen anlè. Nou pral di fuente de conocido. N ap di aksepte. N ap retounen. Nou pral enstale Quick APK. Vwala. Swiv. Nou di ouvri. Nou pral chèche aplikasyon ki rele Launchel. Launchel 3, Launchel 3. Petèt sipò la an anglè, l ka di yon lòt bagay, men w ap wè logo e foto imaj aplikasyon an, l ap parèt konsa. Launchel 3, nou ba l sou li. Nou prale nan sa, dezyèm nan. Nou di prueba. Eseye. Vwala. Telefòn nan prezante nou meni sa a. Nou di aksepte. Nou ba l nan meni an. Nou prale nan archivo ou vwala. Nou prale nan telechaje oubyen descarga. Nou klike sou download. Vwala. Nou pral enstale premyeman aplikasyon sa a ki se Google Play Service. Nou fè enstale. N ap ret tann kèlke minit ke aplikasyon an enstale. Aplikasyon sa, l ap pran ti tan pou sèvis Google Play la enstale. Vwala, li fin enstale, nou di finalize. N ap enstale dezyèm lan ki se Google App Setting. Nou di enstale. N ap ret tann kèlke minit ke aplikasyon an enstale. Vwala, n ap fè ouvri. Nou di pèmis, pèmi. Vwala, n ap ba l nan mitan. La. Swiv. Nou prale nan 3 ti pwen anlè yo. Nou prale kote ki di Show the boot time. La. Vwala. N ap monte. Nou prale nan kote ki di Smart TV Target Flan. Anglè a m pa konnen paske m pa pale anglè vrèman. Nou prale nan kontinye, nou di kontinye. Vwala. Pa bliye n ap bezwen yon lòt telefòn. M ap met telefòn sa la. N ap bezwen yon lòt telefòn ki genyen yon kont Google ladan l. Vwala, mwen itilize yon lòt telefòn. Ebyen la, mwen pral kreye yon kont Google nan telefòn sa. Ou ka prete yon telefòn zanmi w. Si toutfwa li gen yon kont Google nan telefòn nan deja, ou pa bezwen kreye yon lòt, menm kont Google la, ou ka itilize l pou fè pwosesis la. Mwen di, pou mwen menm, n ap kreye kont Google la, n ap ba li yon non ki se, n ap di Teknimay. Teknimay Loresolve. Vwala. Ou menm ou ka kreye l avèk nenpòt non ou vle. Nou mete yon dat. Ann mete l konsa. Ann mete l le 8. N ap mete sa, n ap mete ane 2008 ankò. Nou di prefere, nou p ap di sa li ye kounye a. Paske majorite moun konnen kòman pou kreye yon kont Google. Ann pran yon Gmail pèsonèl nou. N ap di se Teknimay. Dame una cabeza ahí de tu bolso para yo poner esa con un chin de carga, lo que yo lava esa que tiene allá afuera. Está bien. Voy a lavar para ponerle un se vende, a ver si. Teknimay. Hay una morena ahí. ¿Te ocupa? Está bien. Teknimay lo resolve. N ap met yon modpas. Vwala, nou kreye yon modpas. Nou di ak telefòn nou, tèmine. Vwala. Sa, mwen t ap kreye yon kont Google. Vwala. E ou menm tou ki ta bezwen konn kòman pou kreye yon kont Google, ou ka tou pwofite aprann la kòman pou kreye yon kont Gmail oubyen yon kont Google. Vwala, mwen fin kreye kont Google la. Mwen prale nan ba de rechèch, nan ba sa la, m ap ekri configurer, configurar an espanyòl, configurer my telephone. Vwala, nou di sigue. Ann prezante lòt telefòn nan pou nou wè. Ann dezaktive talkback la, pa bliye yon L, detener comentario, asepte. Vwala, n ap tann pou nou wè ke telefòn sa pral chèche menm sa nou gen nan sa la. Ann ret swiv. Reseye. Si n ap swiv la, lòt telefòn nan pa t gen entènèt, se sa k fè petèt li pa t jwenn li. N ap rechèche l ankò. Ret tann kèlke minit, n ap di reeseye. Ann eseye fè retounen nan sa a, nou fè kontinye ankò pou n wè. Prale reyaktive l ankò. Kontinye. Nou di, ann rechèche, retounen chèche l ankò. Vwala, nou wè nou gon ti pwoblèm nan telefòn sa, n ap retire ID a ke wifi a pa rete estab. Vwala, si n ap wè kounye a, li chache l, n ap wè menm sa k nan telefòn sa, menm li menm, nou fè kontinye. Epi, nou pral di nan telefòn sa, kopye compte Google la, compte Google ki nan sa, nou pral kopye l nan telefòn, n ap retire ID sou li a, ki gen ID a. Entènèt la ba l yon ti pwoblèm, nou wè li tonbe nan telefòn sa, m ap tann li remonte pou m kapab kopye. Compte Google la. Nou ret tann, entènèt la monte, nou fè kopye. Vwala, li mande pou nou met modpas compte Google la, vwala. Nou di asepte. Vwala. Si n ap swiv la, kwent lan kopye, nou di tèmine la, nou depoze telefòn sa. Si n vle, nou pral verifye pou n wè èske kwent lan vrèman, li kopye vrèman vre. Nou prale. Nou pral wè èske kwent lan kopye vrèman. Nou pral nan ajuste oubyen konfigirasyon. Nou pral anba kote ki di kwent, compte Google. Vwala, n ap wè kwent lan li la vrèman. Vwala, kounye a nou pral redemare telefòn nan. N ap fèmen l, n ap redemare. Nou redemare telefòn nan. Se suspendió TalkBack. Se reanudó TalkBack. Vwala, telefòn nan redemare. N ap detene, dezaktive TalkBack la, ann al la pou n dezaktive l konplèt. Nou prale nan TalkBack. Nou ba l la, nou di asepte. Vwala. Nou retounen, n ap fè kòmanse nan telefòn nan. Vwala, nou di omitir, li pa gen sim. Nou di konfigire. Vwala, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan di nou konfigire san koneksyon de entènèt. Vwala. Nou di omitir, nou p ap mete kle. Nou di tout lis, vwala, si n ap swiv la, telefòn nan nòmal, telefòn nan pa gen pyès compte Google ladan l, nou elimine sa l t ap retire konpte Google ke l te mande nou toutalè a. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote pou ou nan videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon yo pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.